Bonjou, bonswa tout moun yo ki toujou ap sipòte nou yo. Kote jodi a la mezanmi pran yon ti tan pou nou tande kisa kap pase an Ayiti mezanmi. Kote pèp la kòmanse fache an Ayiti nan moman sa nap pale la kote nou di Kenyan sa yo vini se peyi a nèg sa yo plis vin kraze, plis nèg sa yo ap kriye pou grangou an Ayiti mezanmi. Nou deja konnen nèg sa yo ap touche yon kòb an Ayiti mezanmi e peyi a rete menm jan mezanmi pa gen yon chanjman ki fèt. Nou deja konnen menm gran nèg sa yo an Ayiti se menm vòlò sa yo ye. Vòlò sa yo fè pòz pou Ayisyen ka panse se yon bagay serye k ap fèt an Ayiti mezanmi. Nèg yo fè pòz yo peye kòb yo antre Kenyan an Ayiti mezanmi. An mòd Babekyou sa k te Kenyan si e Kendo a sa k te Kenyan mezanmi. Kenyan yo antre an Ayiti e pa anyen nèg sa yo vin fè. Se vin kraze peyi a. Se vin pote maladi nan peyi a. Nèg sa yo, nèg sa yo ap, n ap wè bandi yo rete Igwalit. N ap wè nan moman sa la e sèl komisè Muscadin k ap fè anpil fwape bandi nan moman la. N ap gade komisè Muscadin antre Miragwàn mezanmi, komisè Muscadin depi se yon bandi k antre nan zòn sa la ou pral nan ti peyi san chapo. Kote nou wè an Ayiti nan moman sa la kote yo pran madan zonbi, 3 zonbi a mezanmi. Nou konnen nan chèf grese a. Nou deja konnen gang sa yo se komisè Muscadin mezanmi k ap fè anpil travay mezanmi. Komisè Muscadin mezanmi si l te gen ede plis an Ayiti mezanmi, si nèg sa yo te vin fè yon bagay serye an Ayiti mezanmi pou yo te bay komisè Muscadin 600 solda kenyan sa yo ki te antre an Ayiti a mezanmi, nou t ap wè jan peyi a t ap chanje. Men nou deja konnen gran nèg yo yo menm ki te bezwen peyi a rete jan l ye a. Pou yo pa sispèk yo nan travay yo. Nou deja konnen gran nèg sa yo, lè yo wè pèp la ka panse sa k ap fèt la mezanmi, yo fè pòz, yo peye yon kòb, yo antre avèk Kenyan yo.